Bondye ede nou. Mizè fin anvayi nou. Mas pèp la ap kriye, koukouy prèske kouvri nou. Mechan yo kanpe, pa kite yo kraze peyi a. Fè n leve tèt nou, mete nou sou de pye nou. Bann. Mes chers amis, chers collègues, jodi a nou reyini pou ke nou fè yon dyalòg de konsyans. Paske nou gen de semèn, de mwa kote ki ap travèse de bagay ki ekstrèmeman enpekab nan peyi a. Sa vle di ke m panse jodi a, li pa jou ke n konn fè seyans òdinè, seyans ekstraòdinè, e ni yon asanble de prezidan e asanble jeneral. Mwen jis envite nou pou ke nou kapab fè yon dyalòg pou wè ke si nou ka pran konsyans de sa k ap travèse nan peyi nou, pou nou wè ke kòman ke nou kapab abouti yon solisyon. E pati ki pou prezidan an e pati opozisyon an, se kesyon ke m ta renmen poze nou, èske nou menm ki la avèk mwen jodi a, èske n santi jan peyi a ap ale a la, èske nou wè peyi a prale sou yon bòn mach? M salye kòlèg mwen yo. Bon, kesyon sa w poze jodi a, bon se nou menm andedan opozisyon an ki ta sètoblije poze w kesyon sa pito jodi a. Wi, m eseye konprann ou. Men fòk mwen byen di w jounen jodi a, nou pa vin nan tire pit. Depi avan n kòmanse, mwen te di w deja n ap fè yon dyalòg de konsyans. Pafwa nan opozisyon an, gen de bagay ke nou di, yo bon pou peyi a. E pafwa tou nou menm ki nan pati prezidan an, nou defann de bagay ki serye pou peyi a osi. Men, èske nou wè altènativ n ap pran anndan an? Èske li pa mande pou nou ta fè yon inyon? Olye ke nou gen yon pati opozisyon, yon pati pou prezidan, èske nou pa wè l pi lojik pou nou ta gen yon pati, pati a, nou fè yon pati ki rele pou Ayiti? Paske n ap travèse yon kriz la, kote ke lavi chè ap talonnen moun yo, e se si se bagay pwòch nou ke n ap regle anndan. Nou ka konprann, anndan opozisyon an, nou toujou tyen aske pou nou defann mas la, men osi anndan pati prezidan an, nou defann bagay ki apwopriye a mas la kanmenm. Men, bagay yo toujou vini an mangonmen. Pou ki rezon? Paske lè w pwopoze yon lwa, ou vle se li k pou pase, e lè nou wè nou pwopoze yon lwa osi, nou vle se li k pou pase, nou pa defann enterè pèp la vre, se enterè pa nou nou defann. Se pou rezon sa, m tyen aske nou gen yon dyalòg de konsyans pou n pran. Mosyon. Mosyon akòde. Pandan w ap pale de konsyans, konsyans, ann pran konsyans. Pandan prezidan ansanm avèk nou la, èske l pa t ap posib pou n te remanye prezidan an, tout sa l te konn di, tout sa l te konn pwomèt pèp la nan kanpay ke l te konn ap fè yo, kounye a pèp la nan lari? Pou l ta manyen di nou, èske se pa li menm ki koz pèp la nan lari? Nou menm menm, nan opozisyon an, se pou sa n ap goumen menm. Prezidan an la, se pawòl prezidan nou bezwen konnen sa l ap fè jodi a. Wi senatè Kendy, tout sa w di yo, m konprann yo. Men, se pa moute vwa, se pa fè bri, se pa yo k pral mache. Jodi a, se konsyans nou pou n ap kesyone, paske pèp la deyò a. Se pou nou reflechi, pèp la te vote nou, se pou nou fè bagay serye pou yo. Jounen jodi a, se pa chita bezwen gen kontwòl APN, bezwen gen kontwòl BMPAD, pran ti kòb pou n nome premye minis, pou n ka gen kontwòl minis jistis, minis lòt sesi, minis sela, e pa sa yo n bezwen. Ebyen, m konprann prezidan la, jodi a, mwen menm pèsonèlman m vini se pou m mete prezidan an kesyon. Prezidan, kounye a m ap pale avè w. Nan kanpay ou, ou te di ou te bezwen 3 ou 4 eleman. Ou te di nou genyen moun yo, nou gen tè a, nou gen solèy la osi, e nou gen dlo yo. Avèk sa yo, w ap met manje nan bouch pèp la, w ap met manje nan asyèt pèp la, w ap mete lajan nan pòch pèp la, men jodi a pèp la nan lari. E ou toujou prezidan. Pèp la gon sèl bagay l ap kriye, aba lavi chè, kòb petwo karibe, tout sa yo. Kòman w santi w antanke yon prezidan? Yon prezidan ki soti nan mas la. Èske w wè l lojik pou kite ti sistèm mafya a ap kenbe w an otaj pou mete mas la nan eta l ye a? Bon, m salye tout sektè prive a. M salye tout frè m avèk sè m yo, tout zansèt mwen, tout ras mwen ki la, konpatriyòt mwen yo ki la pami mwen. E m salye Radyo Ginen, m salye plizyè lòt radyo tou. E m trè kontan dèske chemen sa nou pran, wout sa nou pran, ki se konsyans. E mwen menm tou m pran konsyans dèske m te pwomèt yon pakèt bagay ki pa rive etenn, ki poko fèt. E pa bliye m bliye pwojè yo. Se vre m te pwomèt kouran, m te pwomèt yon pakèt bagay. E pa bliye m bliye yo. Men, e pwojè yo pa twò lontan, yo gen pou, m gen pou, yo gen pou egzekite. Alò, m rekonèt ke tout moman difisil peyi a pase. M rekonèt ke peyi a lòk. M rekonèt plizyè bagay k ap fèt, vyolans, briganday k ap fèt pou m, pou m pa prezidan ankò, pou yo desann mwen, pou m mete yon lòt. Men frèzami e kòlèg mwen yo, sosyete ayisyèn nan, kite m di nou, m pa gen pwoblèm pou m desann. Si se mwen menm ki enpeche peyi a pa avanse, m pa gen pwoblèm pou m remèt dimisyon. Men pa bliye, moun ki pral mete a se yon lòt moun l ap ye. Se yon lòt moun ki se ayisyen e ki ka fè menm bagay ki pi mal pase m. M byen kontan desizyon nou pran an. Desizyon nou pran an pa pou phtk. Desizyon nou pran pa pou lapolis. Desizyon nou pran pa pou okenn pati politik. Men desizyon nou pran se pou yon Ayiti meyè. Alò, mwen menm tou, m prè jodi, jounen jodi a, m pran menm desizyon ansanm avèk nou pou desizyon sa a pou yon lòt Ayiti, yon Ayiti nòmalman. Jounen jodi a, politisyen yo, ann pa panse avèk pati politik nou, ann pa panse ak pòch nou, ann pa panse ak zanmi nou, men ann panse ak peyi pou ke n kab fè yon peyi meyè. Lè nou gen pitit peyi a ki deyò, ki anvi antre nan peyi a, pou ke l pa antre avèk kè sote, pou ke li pa gen yon krentif lè l ap antre. Ann chèche men prensip, ann chèche inite pou ke nou kapab fè peyi a nan fason ke li dwe ye. Nou gen tèt an.